Ok, jan mwen te pwomèt nou an, m pral fè plizyè ti videyo, pa twò long, pou nou ka konprann sa k pral pase a. Ok. Sa mwen pa renmen, lè nou tande yon nouvèl, nou pa chita n analize nouvèl lan, nou pati avèk li, epi nou tonbe di yon pakèt choz ki pa vrèman fè sans, epi ki pa menm nan kad nouvèl la. Gen anpil rimè sou rezo sosyo ki di ke yo pral kanpe pwogram pawòl imaniteryèn nan ke Prezidan Biden te anonse 5 janvye an, kote ke Ayisyen, Nikaragoyen, Kiben avèk Venezyelyen te kapab rete kote yo ye an epi mande pawòl pou Etazini. Anpil rimè di pwogram sa pral kanpe, men non. Sonje ke ane 2023, ane 2024 lan, se son 2 ane pou kanpay politik, kanpay prezidansyèl, kanpay pou senatoryal, kanpay pou depite, kanpay pou mè, anpil kanpay pou Attorney General. Attorney General lan, se li menm ki sanse avoka on eta. Ok, donk ane sa a avèk ane pwochèn, pral gen anpil tèk a tèk, pral gen anpil bèk a bèk, pral gen anpil joure, pale anpil, kandida ap voye toya sou youn lòt, Trump deja nan bagay lan, ou gen DeSantis ki se gouvènè Florida, men Prezidan Biden di ke li pral reaplike ankò kòm prezidan. Donk, anpil, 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 anpil deba pral fèt. Espesyalman, koze imigrasyon se fokis repibliken. Ok, men sa k pral pase. Lè te gen covid lan, Trump te pran yon mezi ke yo te rele CDC Temporary Title 42 Public Health Order. Se te yon mezi Prezidan Trump te pran pou te anpeche anpil moun vin gonfle sou fwontyè Etazini pou yo te vin mande azil politik, pou te kouri antre Ozetazini pandan gen covid la. Paske nou konnen ke gen anpil peyi nan Lamerik Latin nan, peyi ki nan Amerik di Sid lan, anpil gen de ti kote, pa gen two two gwo swen sanitè, moun yo t ap kouri kite peyi yo pou yo te vin travèse Ozetazini, pou yo te vin pran swen. Men Trump te mete òd sa a, ke yo rele Title 42 an, pou te anpeche aflux de moun sa yo vin sou fwontyè a. Donk, Tit 42 sa a, òd sa a, ap ekspire le 11 me egzakteman a minui. Ok? Men, gen moun ki di wi, tit 42 a ap tonbe, kounye a y ap ka vini, y ap ka mande azil politik. Men sa administrasyon Biden nan gentan fè, yo pral retounen itilize sa yo rele Title 8. Title 8 lan pral pèmèt yo ekspedye avèk retire moun k ap vini sou fwontyè a ilegalman. Sa vle di ke ou menm, si w ap travèse la, w ap kite Panama, w pral nan bis, ou konn w ap vin o Meksik, apati de me, w ap vin travèse fwontyè Etazini an ilegalman, y ap tou pran w pimpe w kote w sòti a. Yo pa pral bay piyay menm, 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 menm. Epi tou, y ap anpeche w antre nan peyi an pou yon peryòd de 5 an, epi yo ka menm pwosekite w pou dè aksyon kriminèl. Ok? Se pa paske ou komèt yon ak kriminèl non, men yo gen dwa pwosekite ou kòm kriminèl. Si w pede eseye atante an plizyè fwa rantre fwontyè la. Sa vle di ke yo gen dwa voye w ale la, ou retounen ankò, ou retounen ankò, kounye an menm yo ka pwosekite w kòm kriminèl. Donk, y ap tounen avèk tit 8 la, egzakteman le 12 me, paske tit 42 ap ekspire a minui, le 11, a minui, pa minui non, 11 è 59, Le 11 B, donk minwi panm 12 B, tit 8 la antre an vigè. Ok? Donk, tout moun k ap eseye travèse fwontyè sid Etazini an, kankou k ap vini, k ap kite, k ap pase pa El Salvador, k ap pase pa Belize, ja jete yo Meksiko, epi vin kanpe gonfle kò w nan fwontyè Texas, nan fwontyè Arizona, nan fwontyè Kalifòni, paske se peyi sa yo ki fè sanse fè fwontyè avèk Meksik, o m bliye New Mexico, se yon lòt eta, se pa peyi non, se eta sa yo ki fè fwontyè avèk Meksik, eta ki fè fwontyè avèk Meksik se Kalifòni, New Mexico, Arizona, Texas. Donk, bagay la pa pral dous ditou, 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 ditou. Se pa pwogram nan k ap kanpe. Mezi yo pral enplimante yo pral di. Yo pral di. Yo pral di. Paske gen anpil moun ki panse ke kou Title 12 la fini, y ap ka vin antre pran piyay. Biden, administrasyon Biden nan di, no way Jose, sa p ap fèt. Epi administrasyon Biden nan tou, se administrasyon ki pran, ki fè anpil depòtasyon. Ki fè plis depòtasyon ke ni administrasyon Trump lan, ni administrasyon prezidan Obama. Donk, se konsa sa pral fèt. Epi tou gen lòt mezi yo pral mete an plas, kankou sa yo la, m pral pale de yo talè. Epi, sa m te bezwen aksantye, moun k ap fè pawòl anpil ke pwogram nan pral kanpe, se pa vre, pa vre, pa vre. Mwen gen pou m pale de sa tou. Ok? Donk, nou menm nou ka toujou ale nan sit sa a, n al gade epi nou ka tradui paj la an fransè ou an kreyòl oubyen nan nenpòt lang ke nou alèz lan pou nou ka konprann sa ki pral fèt la.